Ey, patnè, sa gen la? Nou la nou poze tout bagay anfòm wi men. Ah, enben oke, pa gen pwoblèm, lakay la mwen ye la wi. Enben oke, dakò, pa gen pwoblèm. M ap tann ou pou fin gade televizyon kounya la. Pase mwen sa ki lakay la. Ah, enben oke, nou pa gen pwoblèm, dakò. Oke. Patnè a di a fin kote m la, a vin gade televizyon pase men wè misye yon patnè m pa ka janm manke misye menm, m pa ka manke misye menm. Sa nan gade film pelikula k ap jwe la. Yo! Ah! Ou gentan nan televizyon an? Wi monchè, m gentan nan tele. Men genlè film nèg yo k ap goumen pou ka parèt. Non, non. Sa gen la menm? Gen bagay wi. Ay, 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 gason. Monchè patnè kè m kontan. Ay, ti gason. Kè m kontan papa. Bon bagay menm. Ah, ou konnen. Nèg boze, e gen aktivite wi. Konnen yon vye ti fanm kap ba m pwoblèm men. Se lakay li m te ye la menm. Ok, ok. Mwen Monchè konsa mwen tou patnè. Monchè pou mwen di w, m gen yon dam m gen yon randevou ansanm avè l. Sa di l ap vin la? M gen kenpòt 22 jou patnè, m pa janm. Dam nan di m sa l ap vin la jodi a. M gon boutèy la, m gentan prepare pou manzè patnè. Menm boutèy la? Boutèy la. Sa w te ban m kou ladan? M met m ba w kou ladan. An non, met ban m plizyè kou ladan. Monchè mwen. S on boutèy patnè, yo di m konsa, lè m ap bwè. Li pa gen twòp kou. Yo di m konsa pou m bwè mwatye nan tèt la. Mwatye? Mwatye nan tèt la pou m bwè. Mwen wè lè w te pote la, m te pran 3 tèt. Men ti gason m pase mizè. Non, pa pase mizè. Se ti m fè m mal. Gade, wè. Pase mizè gason. Wè, gade, yo di m pran mwatye, yo di m pran mwatye, men a di m tèlman vle pou li rèd, m ap pran yon tèt. Pran 3 tèt, oubyen yon tèt edmi menm, pou kraze li. Non, m ap pran. E li kraze tout biskèt li. Pa m ap, non monchè, ti non. Bon mwen m pa gen espwa a, menm monchè. Ah, e pa manti wè non. M pa gen. Men non si gen vye bèt nan yo, ta pran vye bèt non. Non monchè, non monchè, w ap di sa monchè. Monchè. Monchè, pran konprann se mwen. Non, jan w di a wi. Poko ankò, poko ankò. M santi m rèd, m santi m rèd. Kraze nèt. Paske fanm nan patnè. Fanm nan gen sou li patnè. Wi, kraze biskèt li nèt. Lè l gen sou li. Bon, lè w tande y ap vin kote m konsa. M bwè, m bwè. Lè yo vin kraze tout biskèt la, yo pou yo fè konbyen jounen k ap pou yo pa ka ba nèg la. Jan m di a, tanmen demande avè a. Menm nan yo pa gen mari tou. M pa kwè. Non, fi sa li pa gen mari non. Mwen lè w tande m pran, m pran youn ki gen mari. Se bimen bimen li rive kounye a li pa ka ba mari fann. Mwen non, mwen kòman li pa gen mari non. Pale patnè, fi sa ou wè la. S on fi, mwen fi sa lontan. Men m poko te janm ka akòl avè fi a. Se jodi a li di m l ap vini. Jodi a m pare pou li. Jodi a w ap goumen. Jodi a li parèt la patnè. Fout, fout, fout nan moudè. Non, non, monchè, ou konnen, ou konnen sa m pale. Ou sonje lè m ale nan otèl la. Ou sonje m te gen yon dam, ou te gen yon dam. Si pa tankou yon moun ou t ap rete avèk. Si w pa t ka bimen, m t ap mete w kraze. Non, non, monchè, m pa ka fè sa. Ou wè w parèt sou ou, se mèt pou bwè pou ka frape w byen di. Wi, monchè. Pou ka frape w byen di. Bon, eskize m kanmenm. M santi telefòn nan ap vibre nan pòch mwen la. Byento w ap parèt. Ok, prèske rive. Oh, e wi cheri. Anben ok, dakò, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Mwen lakay la, wi, mwen lakay la. Anben, sa w di? Anben ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou kounya la. Ok, ok. E, lè fanm nan vini, ou gen kòb la pou bay, m t ap ba w 200 goud sa lè vini isi, ou ta bay li. Monchè, anben ban li non. Bay li, lè vini w ap bay li. Anben ok, pa gen pwoblèm non. Ou konnen sa, patnè ak patnè nou ye. Pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Anben, m gon pipi kenbe m la. Gon pipi la? Mwen antre, mwen antre nan monchè. Se pa jwe monchè. Kay se pou ou pa wè de zanmi nou ye. Se tankou de frè nou ye la wi. Wi monchè, wi se sa. Ah monchè. Depi w wè se lè w pa patnè, tèt ou frèt. Bon kounya la, sa kle konnen fanm nan prèt a rive. M ap tann li la. M ap tann li la, ou kale Cheri! Ah! Ou pa tande cheri nan mwen? Ou cheri, m santi m fatige. Oh la cheri! M sonje w. De talè m ap tann ou cheri. Ah cheri, m te sonje w. Fò w chita, fò w chita. Ay! Ki jan w ye cheri? Bon cheri, ou konnen m sot san pran tèlman m santi wout la long. Epi lide m tèlman te sou ou. E pa pase m cheri, e pa pase m. Ah, m pa santi m ka menm cheri. E ki jan w ye menm cheri? M anfòm. E ou menm? Ou konnen cheri. Ou gade cheri m fre, cheri ou bo gason wi. E pa pase cheri, e pa pase non cheri. E pa pase. Oh, se bon. Monchè, men, e, men, e, sa e patnè m. E big patnè m. Oh. Wi, sa e zanmi m. A Zozo, sa e madanm mwen. Ah, zanmi w? Tine! Wi. Ok. M pa gen non. M pa gen non. Ah, kòmsi? M pa gen. Non cheri, ou gade paske mwen Non cheri, non cheri, m pa gen. Ah, kòmsi? Se ou menm. Sa gen, sa gen isi. Kòman w ye la, Sodo? Nou ka di m pa. Madanm mwen, wi. Madanm mwen. Se nèt, wi. Cheri, esplike. Kòmsi se nèt, se sa w fè m? E se nèt. Wi, se nèt, sa w fè m, sa vle di. Mezanmi, kote m? Tinèt! Kòmsi madanm mwen, ou pran remèd sa pou kraze? A monchè, ou pa ta fè m sa, monchè. Sa li non, monchè. Ou pa ta fè m sa. Nou twò zanmi, monchè. Madanm mwen, ou pa ta fè yon bagay konsa, monchè.